Se li k pral taye pou fè sèl la. Yes. Hey guys, mwen se Dren. Sa se la Waf Gonayiv ye nan zòn sa la. Men, youn nan bèl bagay ki genyen, lè w tande y ap pale w de twou sèl Gonayiv, enben men twou sèl Gonayiv, men kote yo fè sèl Gonayiv yo. Yep, monkonpè. Sa e pou ou wi. Sa se dlo sa yo fè rantre. Men lamè a lòt bò a. Men lamè a lòt bò a. Epi yo fè twou sèl la, yo fè sèl la rantre nan yon seri de twou. Yes, m ap vole. Wè li, fò m vole la. Gad mizè m ap fè pou m fè videyo pou nou. Ah! Yo fè dlo a, sèl la rantre la. Epi finalman, lè l kòmanse kwit, lè sèl la kòmanse bon, wi, li ba w yon dlo woz, ou wè li? Kounye a sèl la kòmanse kwit la. Ou wè li? Se la a ou jwenn ke Senegal ap fè yon biznis total avèk lak woz. Sèl woz. Epi nou genyen la tou nou pa janm pale de li. Se konsa sèl la konvèti. Malerezman, m pa vle al sal soulye m nan. Yes, so men ni. Mesye Gonayiv mwen konn fè sèl ka korije mwen. Ebyen, kanpe non pou esplike. M avèk ekspè mwen, Pastè Casimir. Ou an Izrayèl w ap esplike. Ou isit w ap esplike. Non, isi se domèn mwen paske se peyi m. Enben ok, sa, pale m avè m. La ou reyalize kòman dlo a transfòme, li vini woz la, e ou wè se sèl la k ap transfòme ladan l. Ok. Lè ou rive nan lòt basen. E tout ti sou kote blan yo, se sèl la k ap vini. Ou wè lòt basen sa a, ou wè kounye a sèl la kòmanse travay la seryezman. Ok. Seryezman, e. Èske yo met ploum nan sa? Èske m ka manyen? Paske m pa vle manyen epi m al mouri lakay mwen la. Bann moun Gonayiv dyab ke nou ye. Oh! Tann mwen la. Ok. Wou, gad kijan l cho. Men sèl natirèl la, guys. Sèl la transfòme la. Wi. Ok. Men. Ok, so lè lapli tonbe, rekòt sèl la pap bon. Li pap bon, paske l ap fonn. Oh! Mesye m gate soulye m nan. Sèl bagay li, sèl premye bagay sèl Gonayiv. Gade soulye m nan. Wi, pale non, pale avè nou. Bon, se yonn nan pi gwo bagay nou genyen ki te ka itil Gonayiv. Ayiti, Gonayiv an jeneral. Nòmalman, pa gen ankadreman. Si pa gen ankadreman, lè w ap pran yon bagay ki rele sèl, sèl nou konnen sèl, se bagay ki bay lavi. Menm lavi pale de sèl. Nòmalman, se yon bagay ki ta dwe ankadre, pa gen ankadreman pou sa, nou jis chè. Ok. Sèlman, gen bagay nou pa ka fin pale, yo oblije. Videyo m nan pa politik. M pa janm fè videyo m yo politik. Men, nòmalman, sèl la, yo konnen tout wòl li regle, sa vle di, Fòk nou ta ankadre nòmalman, pa gon ankadreman, pa gon moun. Ban m ale, ban m ale. Ok guys, so nou wè li, men kijan yo fè sèl. So kounye a sèl la tonbe sou soulye m la, m pral fò m jwenn yon dlo m lave. Men se enpòtan wi, difèt ke lè w fè manje, se sèl la k bay manje gou, Jezikri pran imaj la, li di ke yon moun k ap viv antanke moun, si ou pa gen Jezi nan lavi w, lavi w san gou. Ok, waw, so sèl bay gou a manje e l bay gou a lavi. Many guys. E Jezi bay gou a lavi. Oh, Jezi bay gou a lavi. Ok. Lak Woz. Senegal gen youn konsa, lajan y ap fè ak touris pou vin vizite Lak Woz, mete kwad motosiklèt sou kote Lak Woz pou moun kouri, fè yon seri de bagay. Epi m pa t janm konnen nou gen la. Sa se sèl ki wòwòt yo. Wè, ou anfas min Cédrène nan Gonayiv, ke yo t ap itilize e eksplwate depi nan tan Benbo. Sa Benbo a pas? Men, pou di depi nan tan lontan. Ok. Gade, fikse mòn nan pou moun yo wè kòman depi nan tan Benbo y ap itilize. Sa se yo te konn fè anlè a pas? Sa yo fè anlè a nan min nan? Bon, min sa se li menm ki yo pran tout kalite bagay, wòch, e tout kay ki fèt nan Gonayiv, ou reyalize ki bay bon wòch, moun ap fè kòb nan peyi a. Men li toujou rete an renleng. Tout peyi a, tande moun nan bezwen bon bagay, vin nan vin eksplwate min Sentèn nan Gonayiv. E Gonayiv rete jan l ye a. Anyen pa mache. Gonayiv, Gonayiv senp. Gonayiv senp. Sèlman pa gen eksplwatasyon. Mwen m gon sèl bagay m konn Gonayiv, m konnen gen bèl fi Gonayiv. Apre sa m pat konnen te gen sèl, m pat konnen te gen min, m pat konnen te gen waf. Gonayiv, lè nou pale de Gonayiv, nou pale de lavi. Paske yon kote ki gen sèl, ki gen min, gen lavi. Gen lavi. Gen bèl fanm tou. Gen bèl fanm tou. Wi, gen lavi. Wi. Gen bèl fanm. Ok, pas, pran m non, pran m nan videyo a non. M ta renmen. Bon, m retire linèt mwen. Hey guys, depi Gonayiv, pou m pale avèk nou, nan Cédrène, montre w kijan w fè yon sèl. Tchaw, tchaw. Mwa!